Sa w fè la? An m te montre w kijan pou te mennen ekip la, men. Ah, monchè, mwen, m pa abitye a bagay sa yo, Ayiti e twa wòch m te konn fè, men. E twa wòch m te konn fè, kouzen. Ah, nan twa wòch m te konn sèvi, kouzen. Non, kouzen. Yo vle ke yo ap mouri pou li, men ekip la, jodi a, jodi a, pa. Ah, kouzen. Sa sa fè? Wè, kouzen. E w ap pran jodi a, w ap mete. Adje, ah, kouzen, mizè m ta pral pase la. Men, w ap pran yon ti wè li, yon bra, men, bagay sa pa, si pa se pa konsa. Ah, mwen renmen konsa. Si w pa ka gen, ou pa gen retou, w ka bon recho. Konsa m konn fonksyone, kouzen. Non, kouzen, pa fè bagay sa ankò. Ah, byen, ok, kouzen. Ok, kouzen. E bon, tounen. Non, m te bliye yon bagay la, m te telefòn mwen, m te bliye la, m te fè. Ah, byen, ok. M lage m, kouzen. Ah, byen, ok. Fè manje, men. Fè manje pou vòt ou vle, papa. M lage m. Ya. Bila, lè moun ta fache kote l chita. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje Kòman nou ye la? moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Kòman bagay yo ye menm? Ok. Mwen fè ti travay jodi a la. Bon, mwen sa m ap fè pou nou la. Ah, mwen e menm mach ton radyo nan mon patnè avèk yon bosin, misye pa ka di li e pa yon vòlè li ye menm non menn. Kisa? Wi patnè pa m gade, m kwè yo menm ap chache misye nan lari a. Bon. Isit nan Pòl menn, gen anpil vòlè papa. Misye pa bon menm. Wo, gade misye, m menm kwè yo nan dèyè misye la, depi yo jwenn misye l ap mal pou misye wi. Ah, bwen, ou konnen nèg yo kounye a e sou bwas nèg yo viv. Wi, pa manti, pa manti non nèg. Pa gen anyen ou wè k ap fè nan peyi a la pa e sou bwas. Mwen papa, Bondye. Ya. M ala la m pral chita. M pral chita nan plas la, paske m konnen nèg sa a nan plas la yo renmen ay fè dil. Jodi a fò m jwenn li. M ap jwenn li. Paske m konnen sou plas la la li pap pa vini. M konnen li pap pa vini. Fò m jwenn li. M ap jwenn li kanmenm. Bonjou mesye yo. Bonjou madam, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou la, nou pa twò pi mal, wi men. Dakò, dakò, m pa pi mal non, Bondye. Bon, m pa konn nan kisa m ka ede w madam. Bon, silvouplè eskize m wi. M pa panse sa ka deranje w yon bagay m ap mande nou antre nou de a. Silvouplè, nou pa rekonèt yon ti gason nwa ki rele Kraze Fwaye? Kraze fwaye? Kraze fwaye. Non. Misye konn ranje radyo, li konn vann radyo, li vann bosin, li vann DVD, li vann yon bann bagay. Non, non. M pa rekonèt li non. M pa rekonèt li. M pa rekonèt li. Epi misye popilè anpil wi. Wè, byen posib ou ka jwenn li nan lòt zòn, men bò isit la, m pa rekonèt misye pou bò isit la non. Nou poko, li genlè li poko pase nan zòn bò isit. Si li ka pase pita, ou pa konn. Li ka pase pita. Men w ap fè zòn anba isit yo pou wè. Zòn anba isit yo pou wè. Petèt ke la, pa Pase misye fè m yon kou avan yè la yo. E m te gen yon maltèt epi m kouche. Kounye a pastè a pran de twa moun la, li priye lakay la pou mwen. Kounye a misye parèt, gade misye parèt. Fò ta di Jezi desann nan misye. Gade, misye parèt ak yon don chalatang. M konnen m gon ti radyo lakay la ak tout yon bosin misye vann yo, li pran, li vòlè yo wi. An misye son vòlè misye ye vre. Li vann yo. L ale avè yo. Men pa gen pwoblèm si nou pa rekonèt li, pa gen pwoblèm. Non, nou pa rekonèt li. Fò m jwenn li. Pase misye, li pa pa vin sou plas la. Non, yo, gen anpil moun konn vin chita sou. Yo di m se nan zòn sa yo al toujou konn vini. Anpil moun konn vin chita. Men m ap jwenn li kanmenm, m ap jwenn li. Anben, ok, pa dekouraje. Anben, dakò. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Wi. Ba yo di. Ou wè sa m t ap di w la, kòman nan vòlè gen vòlè. Avan yè m achte, m achte bòsin nan vre, men m pa ka di madanm nan sa non. M pa ka di sa. Si m di sa, mwen m ka nan pwoblèm tou. Avan m achte bòsin nan avèk tout radyo a. Bòsin nan w achte nan men, ak tout radyo a? Wi, m t achte vre. Ah, ou menm veye kò w ou menm. Non, m p ap fè sa ankò non. Atche! Aprè sa m ka pran pwoblèm. Atche! Wè, kounye a nèg yo sou bras y ap viv. Woy, sou bras, sou bras. Sou bras nèg yo ap viv. Tou prese sou mwen, ti papye nwa. Wi. Se jan w di w la wi. Wè, yo gen pwoblèm. Ba yo di, ba yo rèd, ba yo rèd papa, ba yo rèd. Wè, moun nan pa ka fè byen. Men l ap fè mal. L ap fè mal kantmenm. Sa li jwenn se malfini li ye. Wi, depi vole. Vole, li pa jwenn ti pou li jwenn pa l la, l ap pran l. Non, l ap pran l. Kiyès ki rele kraze fwaye bò isi a, hein? Li fè konsa ti madanm. Pase konsa, mwen gen lòt fanm, mwen gen pwoblèm ti madanm. Ay ti madanm. Men ti madanm. Sa ki gason? Nèg la, Kòman w ye? Nèg la, nèg la. Ah, gason. Eh, ti madanm. Ti madanm. Ti madanm! Ou gen pwoblèm, ti madanm. Ou gen pwoblèm, ti madanm. Ou gen pwoblèm, ti madanm. Ay, ti madanm. Pa gen maladi. Pa gen lanmò, men ka grav, ti madanm. Ou gen pwoblèm, wi. Ou gen vini ou fè yon travay bò isi a deja. Wi, papa. Men, kòman w wè bagay yo, madanm? Kòman w wè bagay yo mache? Depi yon ti jan. Li poko fin bon. Ok. Men, m te di w kòman bagay yo ye konnya. Kèt mesye. Oh, gade kòman l pran pran. Shit. Pawòl k ap vann anndan la, m pa konn kijan pou m fè. Ba l, ba l, ba l. Ah, ok, ok. M pa pale lang nan menm. On bagay m bezwen achte la menm. M pa konn konbyen kòb la ye nan menm, men yo fèk ban m kòb la menm. M pa konn konbyen l ye menm. Mwen, sèlman m wè e 4 li ye menm. On bonbon menm m bezwen achte menm. On sèl p ap bon menm? Non, fò ta bay tout kòb la pou achte bonbon. Tout kòb la pou on grenn bonbon? Ay di on 5 goud, on 5 goud wi ou achte on bonbon. Kisa w ap bay pou achte bonbon isi? Ah. Ah men non men. Ou pral dèyè l mwen, e paske m nan mwen pran lòt la pran nan. M ale. Ah, ok, mèsi, n ap ale men. Ok. Men ou di m sèlman, ou di m tout kòb sa men yo ban mwen la men yon bonbon m achte men. 5 goud sa vann Ayiti men. Ayiti papye a e 5 goud li ye. Ebyen ok. Di men nan ben ok men, nan ben papa. Kote pat gen maten an la mesye? Kote bous mwen gwa bon 350 goud la, m pat bon, pat gen anyen nan maten an la, m leve la, m pa gen anyen men. Ti. Madanm, m ap travay pou. Hey! M ap travay pou ou, ti madanm, jodi a. Men an regleman, ti madanm, m te di w randevou yo deja. Bat pou pa antò sèlman, ti madanm. Men si w antò, w ap vin bò isi a, wi. E ou poko vin avèk lajan jodi a, ti madanm? Wi, papa, m vin avèk. Pa te wè kredi ankò, non? Ok. Poze w, poze w, poze w, poze w. Poze w! Jimmy! Jodi a, Jimmy. M sou non w jodi a, tande. Ti madanm, e kot lajan w pote a, ti madanm? Hein, ti madanm! Ou vle gen nèg la vre? M wè sa wi. Sa k fè w vin avèk figi w fennen konsa? Avèk nèg la k ap fè w pase mizè. Se yon bon jènjan wi ti madanm. Bon jènjan wi. Si w pa met brin sou, si w pa met brin sou, ou p ap ka jere l. Kèt mesye! Yo Sendomeng nan pou mwen vre mesye, gade yon eta de bèl kay, gade. Oh! Gad yon tenten. Gran nèg sa yo pa, gad yon tenten, gran nèg bliye, misye bliye telefòn nan la wi. Ah, m fout pase tou. Si e gad jan m gen chans, m genlè vin ak tout chans mwen Sendomeng mesye. Adje! Gad yon pòsyon telefòn m jwenn. Bagay m poko janm pase nan vi m non. M poko janm. Adje! M pase tèt m a tout bouda m la. Nan gèt! Ou kwè, ban m sere l papa. Ah! Ah, m pral fè cho nan lari a la. M pral fè cho la. Gad yon zo telefòn m jwenn. Gade l pa menm gen kòd sou li non mesye, m pase wi. Adje! M ale la mwen. Shit! Depi maten m poze nan lè a la men. Lari a blanchi m genlè pap jwenn anyen jodi a la non. Non ti madanm. Konn konbe l kòb la hen ti madanm men 50 mil peso l ye wi. Ok. Ban mwen ni. Wè kòb sa ti madanm. Kòb sa mwen menm. Sa se lajan pa m li ye. Chwal la pap jwenn boul pou mwen dlo ladann ti madanm. Sa se kòb. Sa se kòb. Kòb pa m li ye ti madanm. Ti madanm. Epi travay ou voye mache wi ti madanm, ou mèt kòmanse fè kò w kontan ti madanm. Mari w ti madanm pral tounen vin jwenn ou ti madanm. O non de sa m pa wè yo. Nou menm kraze fwaye nou pa travay nenpòt kijan bò isi a ti madanm. Ti madanm, wè boutèy sa m ap ba w boutèy sa ti madanm. Lè w rive, hey! Lè w rive ti madanm, ti madanm, bò isi a madanm, si w gen kè sote ti madanm, w ap ret la wi, se kenbe kè w, w ap bay ti gason an 3 ti degout. Misye bwè wi. Ok, w ap achte yon kola, w ap lage 3 ti degout ladan l. W ap bay misye bwè l. Epi, apre misye fin bwè l, ti madanm, w ap gen mari w, ti madanm. Tout bagay ap fèt. Ok. Ti madanm, sa m te ka di w, ti madanm, mete plis frechè sou ou, ti madanm. Ou ka gen nèg la. Poutèt ou gen ènmi wi ti madanm. E gen moun ki bezwen pran mari w nan men w ti madanm. Ah ti madanm. Lè m gade. Ti madanm. Ou konn sa k pase? Ti madanm. Rat kay ti madanm. K ap manje pay kay. Hi! Mwen kraze fwaye pou sa madanm. Atansyon ti madanm! Met fanm sou ou. Jimmy! W ap mal sèvi avèk ti madanm nan. W ap mal sèvi avèk ti madanm nan. M te fout ou kout kòd la deja. Jan w vle vini a, Jimmy, w ap vini. Figi fanm nan fin fennen.